nou ta ka konsidere, e ou menm, Tito, Evens Montréal, petèt kounye a la, Gibson ap eseye fè dè zefò pou l rantre nan kad la tou. Ou menm nan 3 nèg sa yo, ki kote ou t ap plase w? Èske ou devan Tito, ou devan Evens Montréal? Ki kote ou t ap mete w nan 3 pwomotè sa yo? Ok, ban m di w bagay klè, mwen menm pa yon pwomotè. M pa yon pwomotè mwen menm, m se yon envestè. Enpi tou, Live Orlando pa yon pwodiksyon. Ou gen dwa gen Axis Production, ou gen whatever else, Evans Production. We don't care about that. Mwen di w ke Live Orlando se yon bagay ki kreye pou tout moun Orlando. N ap travay pou fanatik. N ap travay pou piblik la. Non, m gon ti jan pèdi. N ap fè bagay ke nou pa janm fè. M gon ti jan pèdi. Lè w di ou menm se yon envestè ou pa yon pwomotè, Tito se yon pwomotè. Ban m fè diferans lan pou mwen silvouplè. Paske li gen yon production. Li gen yon production line. Evans gen yon production line. Tande byen sa m di w la, wi. Wi, non, non, m ap Live Orlando pa yon, m ap ba w klè. Live Orlando is not a production. Ok. Live Orlando is just a open field. Se yon bagay ki open li ye, lè m di w sa. Kounye a, sa vle di, mwen menm, m retire kò m nan bagay an pwomotè. Sa k pi gwo pwomotè. Paske lè m te pwomotè, m rele Shorty Bon Bagay Production. Lè sa m pwomotè. Sa vle di ou pran grad, sa vle di ou pran grad, ou monte pi wo kounye a. Sa pa gen anyen pou.